Wè l gade, wè l. Wè li. Sa vle di, l ap krache nan figi a, li di fi a, ou vle plis, ou vle plis. Fi a pa okipe l, fi a kontinye fè travay li, tèt frèt. Dam sa ke Bondye beni, dam sa se yon trè bòn dam, paske de nos jours, ou pa jwenn moun sa ankò. Moun ki gen pasyans avèk moun, moun ki toleran, ou pa jwenn sa ankò. Men okontrè, e granmoun nan merite yon bon leson. E m swete ke pitit granmoun sa a pran sa kòm leson pou l kapab mete granmoun nan nan sikatri. Paske jan de moun sa yo se nan sikatri ou mete yo. Paske lè yon moun ap travay lakay ou, ou sipoze ba l respè. Ba l respè nan tout sans. Men granmoun nan rive nan yon moman egzajere. Egzajere. Ou konprann? N a di m sa nou panse. Ou wè detay ti granmoun nan, wè, wè, l ap montre nou tout sa ti granmoun nan fè. Chak kou l fin clean kay la, ti granmoun nan ale l sal kay la ankò. Konprann? Tèt chaje.